Alo, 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 si nou pa konn Bòs Rony, mande pou Bòs Rony. Bòs Rony fè seramik. Se bòs seramik bò isi a nan Punta Cana. Bòs Rony gen lòt atè ankò l fè pou l amelyore moun ki pa kapab achte seramik. Yon lòt bagay ankò, yon sèl bagay nan fè atè a, li pran tan. Fò w bay kay la menm pou 2, 3 jou pou nou fè atè pou ou konsa. Atè sa a kòmanse fèt depi yè maten. Kounye an la nou sou tèminasyon la a kounye an. Si nou bezwen yon atè konsa la a, ok, byen klere, nou gen pou nou ni seramik, ni moun ki pa kapab mete seramik pou bagay yo amelyore pou yo. Nou gen tout fason pou nou fè lakay ou bèl. Rele Bòs Rony la a nan Punta Cana, epi that's it. Bòs la ap travay di di la a, depi yè nou atè a la a. Se yon atè ki pran 2, 3 jou pou fèt. Li pran tan. Men li gen dwa pi amelyore w nan yon seri de bagay. Atè sa a, yo fè l toupatou. Yo fè l nan lekòl, yo fè l nan mall, yo fè l lakay ou tou, si w pa kapab nan seramik. Alò, rele nou, nou gen pou nou, nou gen pou tout moun. That's it. Nou gen klozèt la la ki yon lòt koulè. Ok, klozèt la yon lòt koulè la. Ok. Men nan videyo bagay yo parèt yon lòt jan. Si w ap gade l, li pi bèl ke nan videyo a. Nan videyo l pa byen parèt. That's it.